Anndan videyo sa, zanmi telespektatè, mwen vin adrese m avèk gouvèneman dominiken an, spesyalman avèk prezidan peyi a ki se Luis Abinader. M ap adrese m tou avèk dyaspora ayisyen k ap viv Kanada, k ap viv lan USA, k ap viv lan peyi Lafrans, e m ap adrese m tou avèk Ayisyen parèy mwen yo ki konn pran le bon plezi pou rantre pa bò isi vin achte, vin fè komès. Men ann kòmanse avèk gouvèneman dominiken an, notamman prezidan Luis Abinader. Mesye Abinader, pou mwen menm, mwen panse ke pa rapò a jan ke w ap jere kesyon Ayisyen k pa gen papye yo, bon, ban m di de preferans pa rapò a fason don ke w ap imilye Ayisyen anndan la Repiblik Dominikèn jodi a la a, rantre lan lopital, pran timoun, pran fanm ansent, pran fanm ki nouris, eksetera. Imilyasyon ke w ap bay avèk Ayisyen yo jodi a lan Sendomeng, li genyen gwo repèkisyon sou ekonomi dominikèn nan. Pa bliye ke la ekonomi dominikèn vyen de leksteryè. Se chinwa yo ki vin la, ki fè tienda, ki fè restoran, eksetera, eksetera. E 90 pousan konsomatè ki achte anndan tienda yo, ki achte anndan restoran chinwa yo, se Ayisyen ke yo ye. Èske w konprann kisa sa vle di jodi a la a, lè ke w ap trete Ayisyen yo fason ke w ap trete l la la a, otomatikman aji pou kraze ekonomi ki genyen lan peyi w. Nou pa di ke li pa nòmal pou ap mete lòd anndan peyi w. Nou pa di li pa nòmal pou ap eseye diminye kantite de moun k ap viv ilegal lakay ou. Men gon fason pou sa fèt e fò sa fèt lan respè dwa moun, fò sa fèt lan respè, ou konnen l deja, pa bliye ke kòman w ka konprann ke yon pèp ki ap mete ekonomi w byen wo, epi w pran le bon plezi pou w ap detwi l de sèt fason, pou w pran le bon plezi pou w ap fè l viv yon fòm de diskriminasyon si grav jan ke l ye jodi a la, m panse ke la Repiblik Dominikèn l ap mòde dwèt k ap ba l manje. Fason ke y ap trete Ayisyen jodi a an Repiblik Dominikèn, pou mwen menm, la Repiblik Dominikèn, prezidan, ikonpri gouvèneman ki la a, yo jisteman engra anvè Ayisyen, paske jodi a la, Dominiken yo konprann ke ekonomi dominikèn nan, li repoze sou do Ayisyen. Pa bliye, mwen di l deja. Èske mesye Abinader oubyen gouvèneman janm fon ankèt jounalye anndan Sendomeng, lan Duarte, lan Santiago, lan kèlkeswa lòt kote, pou yo depeche yon ekip ale anndan magazen yo, ale anndan restoran yo, ale anndan klèb yo, pou yo wè kijan konsomasyon yo fèt e pou yo gade ki tip de moun ki fè konsomasyon yo e a ki nivo ke yo fè konsomasyon yo. Èske la Repiblik Dominikèn janm depeche, menm jan yo depeche imigrasyon jodi a la pou fè sa l ap fè la a, èske yo janm depeche yon ekip pou ale anndan makèt yo, anndan mòl yo, pou y al fè yon eta de lye, pou yo gade kòman konsomasyon an fèt, ki tip de moun k achte, a ki nivo yo achte, konbyen kòb ki rantre pa jou, e kòb sa a, de ki sous ke l vini. Ale anndan restoran chinwa yo, gade ki tip de moun ki vin manje. Mwen menm m ta swete ke gouvèneman dominiken an mete yon ekip sou pye pou al fè yon mikwotwotwa sou fason ekonomi jounalyè Repiblik Dominikèn nan bouje. E m panse ke si yo fin fè sa, y ap konprann ke jodi a, Ayisyen parèy mwen yo ke y ap imilye de fason ke y ap imilye l la, donk se dwèt k ap ba yo manje ke y ap mòde. Ann imajine ke la Repiblik Dominikèn ta kontinye fè sa ke l ap fè la a, imilye Ayisyen fason ke l ap imilye l la. E se paske nou menm tou Ayisyen nou pa konn valè tèt nou. M ap pale ak dyaspora yo e m ap pale avèk Ayisyen k ap pran sèvis sot Ayiti, achte viza byen chè, vin achte bò isi a, peye machin, moute desann, dòmi lan otèl. Laplipa lan nou lwe kay pou n rete. Epi se tretman sa a ke n ap jwenn nan milye a, m panse ke si n te konn valè tèt nou, Nou t ap gentan pran yon desizyon pa rapò a sa ke n ap viktim la jodi a lan la Repiblik Dominikèn. Donk, lan sans sa a, mwen menm pèsonèlman, m ap konseye dyaspora ayisyen yo pou yo kanpe sou tout fòm denvestisman ke y ap fè an Repiblik Dominikèn. Mwen menm, m konnen ke de dyaspora k ap achte kay, ki achte deja, gen dyaspora ki ap lwe klèb bò isi a, rantre djaz, fè aktivite. Mwen konseye, si nou se Ayisyen vre, nou konn wont. Si nou se Ayisyen, nou sansib pou Ayisyen parèy nou yo, pa rapò avèk jan la Repiblik Dominikèn ap trete Ayisyen la a jodi a, nou ta sipoze kanpe sou tout fòm denvestisman ke nou fè lan milye a la a jodi a, pou nou kapab revandike fason don Dominiken ou ankò gouvèneman ki gen la a ap trete Ayisyen. Sa se youn nan premye bagay. Dyaspora yo, mwen menm, mwen mande pou nou kanpe sou tout fòm denvestisman ke n ap fè an Repiblik Dominikèn, paske sa k ap fèt la moutre vrèman nou pa gen okenn respè. E kèlkeswa Ayisyen ki gen yon envestisman k ap fèt an Repiblik Dominikèn, li pa manifeste volonte pou l moutre ke l pa enterese nan moman, li moutre ke li pa Ayisyen e l pa konn wont, paske imilyasyon Ayisyen ap pran an Repiblik Dominikèn yo la, konsidere se nou menm dyaspora a kòm Ayisyen k ap pran l. E dezyèmman, Ayisyen k ap achte viza byen chè, k ap moute bò isi, k ap vin achte lan tienda yo, k al vann ann Ayiti yo, mwen m konseye nou, menm lè fyèl nou t ap pete, chèche yon lòt fason pou nou viv, sispann vin achte pa bò isi a, paske Dominiken pa konprann ke si se viv n ap fè yo viv lè nou vin achte lakay yo. Donk sa a, mwen panse ke respè tèt nou. Si ke nou pa fè l, pa gen moun k ap fè l pou nou. Nou ka imajine nou, jan Dominiken ap trete Ayisyen la a, si l fè on mwa ankò l ap fè l, Chinwa ki gen restoran lan grann vil yo la a pral oblije fèmen pòt li paske l p ap gen moun ki pou vin achte manje a lan men l. Menm Chinwa ankò k gen tienda yo ke nou wè Duarte la a. Men m ap mande m èske genyen menm imigrasyon sa a k ap moute desann vin arete moun lan Duarte yo, Èske yo pa janm voye zye yo pou yo wè lan tienda yo, lan mall yo, lan store yo, lan restoran yo, se Ayisyen ki ap achte? M ap mande m èske yo pa janm wè sa? Enben, mete karaktè lan vizaj nou. Pa al achte, pa moute Sendomeng vin achte. Rete lakay nou, chèche yon lòt fason pou nou viv, kreye yon lòt endepandans. Señor presidente, mire cómo usted tiene el país, mire. Mire eso, mire cómo una tienda que siempre estaba full de gente. Mire cómo usted tiene el país, el pueblo dominicano. Nosotros no sabemos dónde es que vamos a llegar con esa situación que está presentando ahora. Mire eso, señor presidente. Yo quiero que usted vea eso. Mire, yo quiero que usted vea eso, mire. Una tienda que siempre está lleno de gente. Mire cómo está, nada más empleado, nada más se encuentra en la tienda, señor presidente. Mire eso. Yo quiero que usted vea eso, mire. Mire cómo está eso. Que no hay nadie, no hay nadie, nada más, solamente empleado. ¿Hasta dónde que vamos a llegar, mi gente? Mire la situación que estamos presentando ahora, mire. Migración haitiana, corrupción y narcotráfico. Comienzo por la migración haitiana. Yo creo que el gobierno nuestro está haciendo lo correcto. La política con relación a Haití, en función de tocar las puertas del mundo para que el mundo venga en auxilio de Haití, es la política correcta. Con relación a la migración per se, es un asunto de vida lo que se da con eso. Cada vez que dos países comparten una frontera, del país con menos desarrollo se pasa al país de más desarrollo. Se pasaron los colombianos en los 70, cuando el primer boom del petróleo, a Venezuela. Se pasaban los africanos a España por el estrecho de Gibraltar y de ahí se desparramaron por toda Europa. Ahora está pasando toda Europa del Este a Europa Occidental, porque hay mejores condiciones de vida en Europa Occidental que en Europa del Este. Se van los mexicanos a los Estados Unidos con todo su poderío. Incluso ya tuvieron que suspender la construcción del muro que estaban haciendo porque se dieron cuenta que después del muro venían los túneles por debajo y que iban a botar el dinero, y lo suspendieron. Nosotros nos vamos para Puerto Rico en yola y entonces los haitianos pasan por acá por tierra. ¿Qué podemos hacer? Regular. Tener una ley de migración clara. Saber a qué vino un haitiano, cómo vino, a qué se dedica, por qué tiempo vino. Y cada cierto tiempo sacar ilegales. Hay que hacer uso de nuestra soberanía como Estado. Lo que hace todo el mundo. Hoy en día nadie está aceptando ilegales en su territorio. Pero van a venir. Hay que saber que los vamos a sacar y que van a volver. Porque mientras en Haití existan condiciones de vida miserables como existen, y la gente de Haití sienta que pasando la frontera va a sobrevivir, va a cruzar. Decía Juan Bosch que el primer deber de todo lo que existe es seguir existiendo. Si me estoy muriendo de hambre en Haití y voy a seguir viviendo cruzando la frontera, yo la voy a cruzar. Y entender.